Depi yè, depi yè nou sot Bonga, nou nan lari, nan tou wòch nou te ye. Kounye a yo fè nou konnen pou nou pran lari pou nou. Nou pa gen pèsòn, nou pa gen kote pou nou ale, nan lari a nou ye, nou pa gen kote nou prale paske nou ap mache nan lari a. Bonga nou soti sou Belo, sou wout Belo, Lemopsèl. E la nou soti, nou nan lari depi yè. Tèt bay yo tèt chaje paske nou lakay nou bri bal ap pete moun ap mouri kò yo paka yo paka pran kò yo pou yo antere aktyèlman la gen anpil kò atè ki pa mwèt yo paka avanse sou yo kout bal ap pete pasi pala kay ap boule moun ap mouri anfen bagay yo dwòl pou nou nan bonga. Depi kilè depi kilè nou nan sitiyasyon sa la? Bon yo tap avèti nou sa byen lontan nap dòmi nan raje lapli ap mouye nou nan raje men pou le moman kounya nou potko aprann ke yo tap rive sou nou kounya yo rive sou nou Nou tout nan lari, nou tout kite kay nou, nou pa konn kote nou prale. Kounye a aktyèlman la, ki destinasyon nou la? Ki kote nou prale la nan moman? Nou pa konn kote nou prale sèlman moun lapolis yo k pou ta di nou, an tèt peyi a k pou ta di nou kisa pou nou fè. Bon nou nan lari a nou pa konn si n ap moute si n ap desann paske nou kite kay nou n ap mache. Kay nou boule depi yè n ap soufri ooy. An depi yè nou nan kouri wi? Wi. Kòman nou te pase nwit lan yè swa? Ooh nou te kouche anndan yon legliz Bondye te pwoteje nou pou maten an. Men yo anvayi Belo ankò. Men pou kounya ki kote nou prale la? Wi m poko konn kote m prale moun ap mache m ap mache tou. Sa vle di lakay ou kay ou pa boule? Kay mwen boule. E pitit ou? Li. On sèl la w genyen? M gon lòt ti bebe i devan, on lòt ti demwazèl i devan ti piti 3 zan. Mwen mouri yè, li mouri anba bal Belo. Papa w mouri? Wi, kounya la m te tap vire yon sèkèy pou m te ka al antere papa m. Kounya la ti cha yo fè n retounen. Fè sèkèy la retounen. Kounya la papa m pral antere san sèkèy. E papa m gen pitit. Se nan sitiyasyon ki pase Kenskòf la? Wi. Depi, alò, nou konbyen ki, nou konbyen moun nou gen ki pèdi la? Non, nou gen yon sèl papa nou nou pèdi. Yon sèl papa nou. Sa pase yè swa oubyen maten? Yè sa pase. Lapolis pa vle nou ale avèk sèkèy la? Non. Men nou te jwenn kò a kanmenm? Nou jwenn kò a, nou te met kò a lakay la. Epi nou te ka, nou t ap ale avèk sèkèy la, mwen si m te ka tou mete l nan sèkèy la, nou mete l nan tou. Lapolis pa vle n al avè l. Men e pa gen, yo pa boule kay la? Bandi yo pa boule kay la? Non, kay la pa boule. Se jaden nou fè, men aktyèlman men tout pwawo ap chèch. Nou ta wouze l, bon ki bò nou pral vann li? Se mache a la. Gade yon mache kòman l blanch, se jou mache a li ye. Men gade kòman l blanch. Men chay nou te genyen yo tounen nou tounen avèk li. Sa se mache Kenskòf? Wi sa e mache ke vrè mache ravin dlo a menm. Se li k bay tout legim nan. Men l blanch la jodi a yè gen moun ki vin a ti chay li yo tounen avèk li. Se ti jaden nou fè. Menm dan al nan jaden la menm gen ti chay menm pa ka menm pa gen kote pou m vann li. Kòman n ap fè? Se li nou fè. Kòman n ap fè? Se li ki lavi nou. Men aktyèlman se ti bèk m al pwomennen la oblije depi yè m gen m fè li m pa m pa ka vi se li m gen. Men tout timoun yo k te avèk mwen la, m oblije menm voye ale la m pa voye avèk yon goud men m voye ale mwen menm a mari m rete la toujou avèk yon ti bebe nan men m, m oblije pou m ka pou m ka pou m ka pou m m ap swiv toujou kote nou ap fè. Yon mache blanch, se li nou genyen, kòman n ap. Chache kò nou paske nou pa ka tiye, nou pa ka bay tèt nou pou yo tiye. Bandi yo pran zòd, yo pran zòd. Bal k ap tonbe. Bal, yo touye moun. N ap vin la sa atè nou kouche pou nou mache, pou nou mache, pou nou mache. Tèlman sitiyasyon difisil. Wi, anpil kout bal. Anpil kout bal. Sou kakou bèt. Depi kilè, depi kilè n ap sibi sitiyasyon sa a? Depi avan yè, depi avan. Bon, zòn nan pa sou ki konn de respè, ki de respè, se pou la premyè fwa nou wè bagay sa fèt. Kounye a n ap kite kay nou la, ki kote nou prale? Ebyen, bon, nou pa ka rete, n ap chache pran lari, kote pou nou rete, paske pliske jan bandi yo pran zòn nan, bon, nou pa ka rete. Kòmsi nou kite zòn nan, nou pase rete nan rak, rak la pa bon pou nou. Anpil kout papye kote nou ye nan rak yo, se fim bal la pase nan tèt nou, pase bò tèt nou, nou pa ka rete. Kisa n ap mande nan moman la? Sa n ap mande a otorite yo? Otorite yo, ebyen, n ap mande pou yo ta ba nou ranfò, epi pou nou, bon, men n ap sòti la, nou pa konnen kòman nou pral viv. Nou ta renmen ranfò pou nou retounen nan zòn nou, pou nou vin viv, paske nou gen ti bèt nou, pitit nou, e n ap kouri la, pitit nou gaye, nou gen fanmi ki gaye, nou pa ansanm, fanmi yo gaye, nou pa ansanm, nou pa ansanm avè yo. Kòmsi n ap kouri la, nou menm. Kòmsi nou pa moun, ann sove tèt nou, men nou pa konn sa k gen dèyè, ki kantite moun nou pèdi. Paske pandan n ap viv la, se atè nou kouche. Atè nou kouche wi pou nou bay bal yo pase. Gen anpil tire nan moman la anlè a. Wi anpil tire kafou bèt. Kafou ki bò? Kafou bèt pou nou ka fè moun bote. Ki kote nou menm nou soti? Nou soti Platon Bonga. Nan zòn kote. Kite zòn nan la. Zòn nan yo ap kouwone lòt kote pou yo vin soti sou nou, nou menm nou kouri, gen anpil moun ki gentan mouri. Kounye a nou santi nou pa ka rete ankò, kounye a nou menm nou ret kò nou. Ki kote nou prale kounye a la? Kounya nou pral sou, nou pitit mwen vin chache m, kounya m pral Kafou Fèy. E Kafou Fèy ou te rete avan non? Wi. Mèsi. W ap di nou de mo manman, ki kote n sòti? Ti plas. Ti plas. Papa w mouri tou? Wi, Sen Leris. E bal yo bay papa nou? Wi. Yo sakaje la bal. Konbyen moun nou gen nou pèdi? Nou menm nou pèdi bon. Bon, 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 kote nou pèdi nou pa konnen menm. Bon kote nou nou pèdi anpil. Bon zòn ti plas yo menm nou pèdi menm 5. Anpil. Men èske bandi boule kay nou tou? Bandi. Yo boule kay pa kay pa nou. Lè konsa yo boule. Lè konsa yo boule. Paske lakay nou yo t al tiye granmoun. Non, zòn kote nou rete a, se ti plas li te rete? Wi, ti plas. Kounye a, kisa n ta swete yo fè pou nou la a? Wouyy! Sa nou kapab. Men pou mwen menm, men, mwen pou mwen menm si nou te ka pran yon ti kote m repoze sèlman. Li t ap sifi pou mwen. Mwen moun enfim ye m pa kapab. Esplike nou non, kòman lè yo rive, papa w, li pa t ka deplase, kisa k fè li menm? Mwen menm, mwen pa t la, m pa t konn sitiyasyon an. M pa t la, m te anba Pòtoprens, epi yo rele m, yo di papa m mouri, se pandan l ap kouri, epi li ap rive, bal la rive pran l. Ah, li te gentan ap eseye kouri pou chape poul li, e nan kouri bal la vin pran l. Donk li pran plizyè bal? Wi, li pran plizyè bal. Donk e sèl li menm ki t ap viv nan kay la, li pa t gen lòt moun ki t ap viv avè l? Wi, te gen lòt moun nan kay la. Te gen frè m, te gen bèlsè m, te gen sè m nan kay la. La. Nou menm kounye a pou nou kouri, kounye a nou menm nou sèlman ap kouri. N ap kouri ki kote nou prale? Nou pa gen kote pou n ale. Men ou menm e sèl ou ki t ap viv nan kay la, ti pitit la? Non, m gen lòt pitit mwen yo dèyè y ap vini. Ah, yo dèyè ap vini. E nan tèt mòn sa n ap soti la, nan tèt mòn sa m ap gade la. Vle di kounye a wout, ni gran wout sa, ni tèt mòn sa, sa se ti wout dekoupe la, nou pase nan ti wout dekoupe sa. Ok. Sitiyasyon an difisil anpil pou nou. Anpil, anpil, papa. Tankou yè nou fè tout jounen an nan ra grangou. Man nou pa idantifye ki gwoup, men nòmalman m panse ke daprè enfòmasyon an, yo soti nan zòn Beli. Zòn Beli a se yon zòn ki sou Kafou. Sa vle di ke nou pa ka di si yo soti nan tèl gwoup, pa nan tèl gwoup, men nou konnen yo soti nan zòn Kafou, ce sont des individus armés, lourdement armés, ki t ap tante pou pèmèt ke yo kapab akapare komin Kenskòf. Sa vle di ke sèl repons m ka ba ou, nou pa ka di ki gwoup, men moun yo, yo soti sou komin Kafou nan zòn Beli. Sa a, m panse ke li sou kontwòl mesye yo, paske Aktyèlman la mesye yo ap fè anpil dega nan zòn Kafou Bèt, pa prèske gen moun Kafou Bèt, e sa k fè n ap mande lapolis pou kapab prese aji, entèveni rapidman pou pèmèt ke yo kapab retabli la serenite, pou pèmèt ke moun yo kapab retounen lakay yo. E sa ki trè enpòtan, n ap voye yon mesaj tou, n ap mande otorite yo, lè yo kòmanse yon travay fòk yo konsolide l. Paske bandi yo trè entèlijan, lè yo fon entèvansyon epi yo wè lapolis vini, yo repliye, depi lapolis ale, yo retounen ankò. Sa fè n ap mande otorite yo pou pèmèt ke yo kapab kenbe menm nivo de mobilizasyon an jiskaske alèt la soti de koulè wouj pou l rive nan koulè ble, desann jiskaske alèt la disparèt nèt sou komin Kenskòf. Daprè ou kwè ye la, lapolis gen kontwòl? Bon, nòmalman, Bongar se youn nan seksyon kominal Kenskòf. Men Bongar la, li menm li divize an 2 vèsan. Lè m pale de vèsan, gen sant Bongar, epi genyen yon lòt vèsan ke yo rele Kafou Bèt. Sa vle di.